Li prèske nòmal, li prèske vin trivyal pou yon moun vin antikapitalis. Men poutan, se san dout de yon mank d'entèlijans, de yon siyati d'entèlijans ki ensèten. Paske mwen, se yon moun, vwala, ou pa bezwen poze m kesyon èske m de dwat oubyen m de goch, èske m se repibliken, èske m se demokrat. Mwen se yon kapitalis, ok? M se yon libètaryen. E de tout fason, mwen panse ke mond lan li fonksyone meyè lè gen vètikalite sa. Ok? Lè, vwala, avèk sistèm kapitalis sa. Èske m se yon moun de dwat? M panse m gen anpil valè de dwat. E antanke imigre, m gen anpil valè egalman de goch. Sepandan, m twouve ke si w pa reyisi, se pa akoz de Leta. E si w reyisi tou, se pa, si w ka manje, vwala, si w ka achte yon machin, si w ka achte yon kay, se pa Leta ki dwe ba w, se efò w. E lè yo pran nan men yon moun ki rich pou yo ba ou, yow, mwen m twouve sa ensanse, m twouve sa li aflijan, li konstènan. Pou y ap pran, pou ou menm w ap asepte. Pa egzanp, èske mwen menm, m ka la m ap kritike èd sosyal, asistans sosyal? Pa egzanp, ou parèt nan yon peyi, epi Leta li menm li di w, vwala, ou bon kòb k ap tonbe sou kont ou, san w pa bezwen fè anyen chak mwa. Èske mwen, mwen twouve l nòmal? Donk, byen antandi, si se yon sistèm sosyalis, se yon Leta kominis, m chwazi èt de moun, vwala, sosyalis, vwala. J'entends, de tout fason, se pa mwen k ap bay. Men, mwen menm, lè m peye yon enpo, epi m wè se, vwala, se yon moun ki pa fè anyen ki touche l, kanmenm, li fè m mal. E la, èske mwen, mwen t ap satisfè pou m parèt nan yon peyi, epi chak mwa, epi mwen, Leta ban m kòb, e kòb sa li soti nan pòch yon moun ki pa dòmi, ki travay trè di. Bon, byen antandi, se pa lè w pa dòmi ou travay trè di. Gen moun pase anpil tan dèyè yon òdinatè, ap reflechi sou yon estrateji maketing, sou yon pwen aktivite antreprenarya pou gen. Yo, se anpil travay li ye. Se pa paske yon lòt nèg la ap leve siman oubyen l ap leve gwo chay ke l travay plis pase w.